Le responsable de la prison civile de l'Arcahaie, l'inspecteur de police Francis Joseph, dément les informations faisant croire que les agents de la prison civile de l'Arcahaie avaient frappé le sénateur Moïse Jean-Charles, qui voulait rendre visite à Rony Timothée. L'inspecteur Joseph rappelle que toute personne voulant visiter la prison de l'Arcahaie doit se munir d'une autorisation et éviter de se présenter en compagnie de foules incontrôlables. Efektivman, lè m soti deyò a, lè mwen avèk komisè la, se lè sa a mwen li ban mwen otorizasyon sa a. Otorizasyon sa a, efektivman, yo gen 5 moun ki te otorize pou vin wè Timothée jodi a. Fò m di w, tout lè bagay sa ap pase, aktivite sa ap pase a, madan Timothée te anndan. Li te anndan ak Timothée, li vin wè l, kankou li toujou fè l chak jou. Poukisa ou panse nou ka enpeche yon moun vin wè yon senatè de la Repiblik wè yon detni anndan yon prizon? Okontrè, sa ap ede nou pou afiche yon lòt imaj kote ke anpil moun ap di yo bastone l, yo fè yon ekip agresyon fizik sou li, pou yo wè ke se pa vre. Sa se nan avantaj nou li ye. Ok? Tankou m ap di w, nou gen otorizasyon sa a, se 5 non. Nan premyè fèy la, make a, li enfòme m kòm responsab ke li otorize Mesye Alix Petit Homme akonpanye senatè Moïse Jean Charles pou vin wè l jodi an. Nan dezyèm nan, nou gen menm jan ankò, nou gen lèsye ladan Dalès Raymond e Eddy Jackson Alexis. Nan twazyèm nan, nou genyen mesye Jose Benoît Louissaint. Donk, se moun sa yo nòmalman ki te otorize pou vin wè l. Le juge de paix titulaire de l'Arcahaie, maître Henri-Claude Louis-Jean, condamne l'acte de vandalisme perpétré contre son bureau. Il promet de dresser un rapport à son supérieur hiérarchique pour les suites nécessaires. Mwen te deplase avèk majistra kominal la nan objektif pou m t al fè apozisyon sele sou diferan pòt kontenè ke yo te antrepoze bò mache a ilegalman. Sepandan, m ansanm avèk majistra kominal la ki se Gérald Larochelle, yo rele m, yo di m efektivman, men de manifestan ki gen alatèt li, alatèt moun sa yo, senatè Moïse Jean Charles, yo sakaje biwo m, yo jete dènye dokiman ki te sou biwo m, mwen m te vit deplase pou m te rann mwen nan tribinal la, efektivman m te verifye ke tout dega sa yo te fèt nan nivo biwo m. Lè m rive, m pa t jwenn moun sa yo, men m te jwenn tout jistisyab yo ki te prezan. Se te yon bagay ki te soulve kolè popilasyon an, du fait que pou yon senatè de la République prezante nan biwo yon jij de pè ki pa prezan pou l ranvèse biwo l, jete tout dokiman ke l te jwenn.